Lèske Ayisyen li pran endepandans li 18 novanm 1803. M ap di tout moun Ayisyen pa pran endepandans an 1804. Ayisyen fete endepandans an 1804. Ayisyen fete endepandans li premye janvye 1804. Men Ayisyen genyen batay e kriye viktwa depi 18 novanm 1803. So, nou pa t gen yon Bib. Ok? N ap mache, n ap swiv an linite. Epi blan gade li di bon, sa m ta fè la? Pèp sa se ini li te ini ki pèmèt ke yo ka met tèt ansanm yo fè sa. M pral divize yo nan lòt sans. An 1816, li lage yon Bib nan men w. Otomatikman, Ayisyen resevwa Bib la, nou kòmanse divize ankò. Ayisyen kòmanse ap di kèt, vèsè sa a di m, frè k bò kote m nan se dyab li ye. Vèsè sa a di m, pa gen rapò ant tenèb e limyè. Sa vle di pouvi ke moun nan pa nan menm lig avè m, li se dyab. Li kòmanse divize w wi la. Paske avan Bib la, avan vèsè a, ou pa t wè frè w la kòm dyab. Avan Bib la te nan men w, ou pa t wè misye kòm tenèb, ou te wè l kòm frè. Èske n la avè m? Ou te wè l kòm frè. Men pouvi ke w vin gen Bib nan men w kounye a, Bib la vin di w kèt misye pa frè m non, misye se edmi m. Paske misye pa nan menm wout avè m, misye se tenèb li ye, pa gen rapò ant tenèb e limyè. M pran wout mwen, kounye a m kite l pran wout li, m trete l tenèb, mwen m pran wout mwen. Kiyès ki divize mwen m avè l la? Kounye a, Bib la vin fè m konprann pouvi ke manman m pa mache nan menm legliz avè m, pouvi ke manman m pa nan menm denominasyon avè m, li pa ka zanmi m. Bib la vin fè m konprann pouvi ke m pa advantis di setyèm jou, sa advantis la pa ka zanmi m tou. Sa vle di, mwen menm m ap adore jou samdi, lòt la ap adore jou dimanch. Kiyès ki met divizyon sa yo? Bib la. Mwen se Ayisyen, ou se Ayisyen. Afè samdi, dimanch la ou dwe depoze de kote. Men Bib la fè n konprann, pouvi ke m pa adore jou samdi, se dyab m ap adore. Pouvi ke mwen menm lòt la ap adore jou samdi tou, m di bon se yon moun ki fou. Sa vle di, Bib la mete nou nan divizyon, e m ap di osi lontan ke Ayisyen pa kite Bondye gide l. Tande sa m ap di a byen. Osi lontan ke nou menm Ayisyen, nou pa kite Bondye gide nou, nou rete la n ap viv sou vèsè de la Bib, nou p ap janm ini kòm pèp e nou p ap janm fè yon pa nan levanjil, paske menm lè ou ta wè moun yo nan menm asanble, y ap goumen antre yo. Nan etid biblik n ap goumen, nan mesaj n ap goumen, nou nan gwoup n ap goumen, nou nan leson dominikal n ap goumen, vèsè biblik yo k mete nou nan goumen konsa. Poukisa yo ba nou de bagay ki pou fè nou pa janm ini, de bagay ki pou divize nou? Se pa Dye k bay labib pou m fini sa m di a, peryòd. Dye pa t ba w bib, Dye pa t kite okenn bib pou ou. Epi li anpeche m mwen menm avèk yon frè m nou alèz, paske grenn vèsè a di, frè m nan se dyab paske l pa nan menm liy avè m, frè m nan paske nou pa, li pa konvèti, li se demon ki vin fè m pa ka ini avè l, mwen menm ak frè a n ap mache nan menm wout, n ap mache nan menm ri, epi li mache yon bò, m ap mache yon bò, poukisa? Paske labib di m li pa frè m, se tenèb li ye. Se labib ki mete nou nan kont jiskaprezan. Nou poko janm konprann Bib sa k nan men nou an, se pi gwo edmi ke nou genyen, e se pi gwo edmi ke blan an ba nou pou divize nou. Paske blan an divize nou smart. Kòman, kòman, kòman m pral kanpe mwen menm jodi a pou m pral di Desalin te yon dyab? Poutan li fè m byen. Se li k fè m etanke Ayisyen, kòm blak m ka kanpe la. Se Bib la k fè m konnen l kòm dyab. Jodi a, m ka kanpe m pral di Boukman, bon Boukman t ap rele vodou, l t ap rele sa. Ki mele m, Boukman te rele vodou a fèk gade Boukman. Boukman te rele vodou nan tan l te rele vodou a. Men sa pa ka fè m pran Boukman kòm yon nèg enpòtan ki te fè yon travay nòb. So, anpil anpil nan nou menm labib fè nou vin engra. Sa yo ba nou an, li fè nou engra. So, ke w dakò avè m, ke w pa dakò avè m, m ap di l e m ap di l ak tout moun. Ou wè Bib sa k nan men w lan? Ou wè si w bezwen mache a frè w la tèt a tèt, ou bezwen byen avè l pou nou mache san ipokrizi, depoze Bib ki nan men w lan tande. Epi kite Bondye gide w. So w ap wè moun nan pran pòz bagay li, tili ti tili, o mezanmi m pa ka fè sa, paske labib di pa gen rapò ant tenèb ak limyè. Vèsè a k fè w konnen l. Si pa t gen vèsè a, ou menm avèk tenèb la, nou t ap mache nan menm wout. E nou t ap depoze de blòk ansanm. Nou t ap konstwi wout la. Si wout la pa t fini, nou t ap mete men ansanm, nou fini wout la. E poukisa n pa fini l? Nou pa ka fini l paske men blòk la la a, men pèl la la a. Olye pou m pran pèl la, pou m kite lòt la pran blòk la, non, vèsè a di m non monchè, ou pa ka travay a nèg sa a. Paske nèg sa a li menm, li pa konvèti, se yon tenèb li ye, epi wout la tou pa fèt. Ou wè kote yo mare nou? Lè pou zansèt nou yo te retire chèn nan pye nou, yo pa t itilize vèsè biblik non. E m garanti w, si Desalin, Tousen, Kapwa Lamò, pou nèg sa yo, yo chak te gen yon bib nan men yo, m garanti w yo pa t ap janm fè inite paske chak t ap pran yon denominasyon pou yo. A monchè, Jan Jak Desalin t ap di monchè m se advantis, lòt la t ap di monchè m pa ka met men avè w paske mwen m se batis, lòt la ap di monchè m se kò de Kris, nou pa ka met men ansanm, monchè se tenèb ou ye, nou pa t ap fè l. No! Yo te depoze tout bagay, yo mete tèt yo ansanm, yo vize, yo gen yon sèl deviz, epi yo retire chèn nan nan pye nou. Men jodi a, anpil kretyen prèske pa fete 18 me, paske poukisa? Paske li pa nan Labib. Anpil kretyen di, monchè, menm fèt manman m m pa ka fete fèt li paske Labib pa mansyone l. Anpil kretyen di, menm anivèsè m m pa ka fete fèt mwen paske li pa nan Labib. Pa gen pwoblèm non. Men kisa Bib sa k nan men w lan la ye menm? Kiyès ki ba ou l? Èske w janm wè yon non black ki fè Bib? Nou aprann kretyen pou yo pè richès, nou aprann yo pou yo pè lajan, nou aprann yo viv ak minimòm manje, dlo glase sèlman. Si yon semèn w al nan jèn 5 jou, sèke w priye twòp. Kretyen w bezwen travay pou fè lajan, depi se lajan pwòp.